De bandi ak zam ap planifye pou leve Louko Désir sou wout Pèleren an. Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Byenvini sou chanèl sa ki se Vwa enfòmasyon. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou nasyonal. Jodi a nou pral pale de anpil bagay. Abòne pou ka rete konekte avèk nou pou enfòmasyon sila. Zanmi oditè oditris nou yo, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout. Pa bliye w ap swiv nou la sou Vwa Enfòmasyon. Vwa Enfòmasyon se vwa enfòmasyon an menm ke w ap tande. Depi w ap tande vwa enfòmasyon, nou menm nou pa la pou nou di w kèlkeswa sa ki pase a, men nou fè w tande kèlkeswa sa ki di a. An nou eseye tande la Louko Dezi li menm kote l t ap pale aprè gwo menas sa ki fèt sou do l kote ke gen kèk kote nan kapital lan ki kòmanse ap prepare la pou yo kapab elve mesye sa ki se Louko Dezi. Kote Ayiti prale, d'où vient Haïti, èske nou prè pou nou chanje, èske nou prè tou pou nou goumen, kisa n ap fè ak peyi a, kote 1804, kote Jean Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, kote istwa Dayiti, kote fyète nou, kote inyon an, solidarite a, kote libète, egalite, fratènite a, kote linyon ki te fè lafòs la. Mezanmi m pap rete twòp, prete m yon ti chèz pou m chita paske m vle tande ansanm avèk nou enfòmasyon sila. Ann al eseye abòne si w pat ko fè sa, rete konekte avèk nou sou Vwa Enfòmasyon paske chak jou nou pote enfòmasyon pou ou. Nou pral eseye tande enfòmasyon an la sou Louko Dezi li menm ki te ap pale, ann al eseye tande Maten Deba ak tout rès enfòmasyon an. Pa bliye w sou Vwa Enfòmasyon. Nou pral kite w swiv tout rès enfòmasyon an. E Louko Dezi, m gen ti nouvèl pou ou wi. Ok. E gon plan k ap konkokte selon sous enfòmatè pa m ban mwen e pou kidnape w. Bon, kote pwoblèm nan? Ok. E. Kote pwoblèm nan? Nèg yo bezwen leve w. Kote pwoblèm nan? Ok. N ap mande e maten an la, m pran responsabilite. E sa fè m gen yon reyinyon m pral la. E m ap mande e Frantz Elbé, m ap mande direksyon jeneral lapolis nasyonal pran tout dispozisyon pou kapab ranfòse sekirite e prezantatè emisyon Maten Deba a, Louko Désir, ki genyen yon antèn sou li, ki gen yon menas sou tèt li pou yo kidnape l. Donk, lenfòmasyon se ke e gon reyinyon ki fèt nan Pèleren 3, kote 2 nèg ki enplike nan zafè blanchiman lajan, nan kesyon kidnaping, nèg yo fè yon reyinyon pou kidnape Louko Désir. Donk, enfòme de sèt sitiyasyon. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Men lesansyèl se ke gen yon reyinyon ki fèt nan Pèleren 3, ok, kote 2 bandi ak zam ap planifye pou leve Louko Désir sou wout Pèleren an. Donk se sa lenfòmasyon, n ap mande a direktè jeneral lapolis nasyonal la pran tout dispozisyon kil fo e pou kapab, enben, jere kesyon an paske nou menm Nou pa pè, nou p ap janm pè. Bon, antouka, e mèsi anpil Donk Esaü César. E m konnen ke gen anpil moun la ki friz e apati de enfòmasyon sa. Bon, li pa ta bon nouvèl, nouvèl. Paske ki kantite moun yo kidnape nan peyi a, e pa Louko Désir pou pa ta kidnape. Men sèl bagay m ap di nou se ke si n ta tande yo kidnape Louko Désir, ok, nou pa bezwen met espwa sou mwen paske mwen menm m pa gen kòb, m pa gen pèsonn moun m ap rele pou afè lajan, dayè m pa gen pèsonn moun nan antouraj mwen ki gen lajan tou, ok. Donk nèg k ap kidnape m yo, ki vle kidnape m yo, nou mèt konnen nou tou prepare nou mesye touye Louko Désir klè. Menm jan avè m. Nou mèt konnen sa, depi se touye n ap vin touye m, kidnape Louko Désir, touye Louko Désir. Fò di sa tou, si yo kapab. Ok, nou mèt, depi se kidnape n ap kidnape Louko Désir, kidnape Louko Désir epi tou touye Louko Désir. Paske 1 mwen m pa gen lajan, 2 m pa gen fanmi m ki gen lajan, 3 m pa gen zanmi m ki gen lajan. Sètadi m pa gen pèsòn moun m pral kapab rele. Ok, m pa gen pèsòn moun m pral kapab rele pou m fè rele negosyasyon, pa gen bagay sa pyès. Ok? Donk m tou di n sa.